Jodi a se yon jou ki vrèman espesyal pou nou, kote n ap salye tout fan, tout Ayisyen an jeneral, e espesyalman fan emisyon Pwoblèm Lakay sou platfòm Rich TV Haïti. Jodi a ki se yon dat ki vrèman, m kapab di, ki senbolik, ki yon dat ki vrèman make nan memwa tout Ayisyen. Jan ke nou toujou fè l, n ap salye ankò tout jèn, malgre pwoblèm, malgre tibilans politik, malgre pwoblèm ekonomik, pwoblèm sosyal, yo toujou kenbe e yo kwè nan batay pou devlopman dirab peyi Dayiti ke chak jou nou toujou ap pwone nan emisyon Pwoblèm Lakay. Nou toujou di l, emisyon Pwoblèm Lakay se solisyon li pote pou pèp ayisyen. Jodi a ki se 12 janvye 2023 ki make 13 lane depi ke popilasyon ayisyèn nan te sibi yon tranbleman de tè. N ap anonse w ke jodi a, nan emisyon sa a, nou pral fè yon ti bat bouch avèk ou avèk mesaj de plizyè enstans. Pa egzanp, le message du Premier ministre Ariel Henry et ensuite le message des Nations Unies par le biais de BINUH. E nou pral pale w tou de yon ansyen fonksyonè deta, mesye Jean Henry Céant, ansyen kandida a la prezidans e ansyen premye minis, ki jodi a ke nou pral fè yon ti pale w de Jean Henry Céant, kote ke li ekri CNDDR pou ke sanksyon entènasyonal la pran kont li a pou li eksplike yon pakèt bagay. E answit nou pral pale w tou de yon pati politik ki se le pati politik An Avan k ap dirije pa yon ansyen depite, espesyalman le député de Pétion-Ville, mesye Jerry Tardieu. N ap di w rete branche e n ap tounen pou n pote pou ou bòn enfòmasyon. Bonne écoute. Jan ke n te anonse l, entènot nou yo, telespektatè nou yo, admiratè nou yo, e jodi a, ki se 12 janvye 2023, se pa yon moman kote ke pou nou t ap pale de lòt bagay. Men se moman pou nou ap selebre. Pou mwen, se lavi pou nou t ap selebre. Nòmalman, jodi a, gouvèneman ayisyen an, atravè premye minis nome a, Ariel Henry, nan mesaj de sikonstans jodi a, ke l te lanse, nou menm k ap obsève, k t ap byen konprann mesaj premye minis lan, se yon mesaj kote ke lè l konkli, li te konkli avèk 3 mo kle. 3 mo sa yo, oditè, oditris, telespektatè, e li te pale de inite, rekonsilyasyon e rekonstriksyon. Inite, rekonsilyasyon e la rekonstriksyon. Jodi a, ki ba nou 13 lane depi ke peyi a te sibi yon katastwòf natirèl, jiska 13èm ane a pou n ap pale de rekonstriksyon. E nou menm k ap viv ann Ayiti, nou menm k ap viv nan lòt peyi, k ap obsève de prè ou de lwen tout aktivite sosyal, politik k ap pase ann Ayiti. Jodi a, selon premye minis oubyen wa peyi Dayiti a aktyèlman, nou kapab di nou nan yon eta kote ke se yon sèl chèf siprèm ki gen aktyèlman, se Ariel Henry, menm jan ke li te anonse l dènyèman, ke li kapab deklare lagè, li kapab fè tout sa ke li vle paske li plen pouvwa. N ap di, jodi a, ki se yon moman ki vrèman espesyal, se yon dat ki, m kapab di, ki inoubliyab pa rapò avèk moun ki te fè eksperyans. Yon timoun ki gen 15 an p ap vrèman konprann, paske alepòk li kapab gen 2 zan. Menm yon timoun ki gen 20 an tou p ap ka konprann sa k te pase ann Ayiti. 12 janvye 2010, tout moun te okouran a 4 è 53 minit, tè a te tranble, kote ke prèske anviwon 300 mil moun te fè vwèl pou peyi san chapo, san konte lè blese, moun ki twomatize. Jiskaprezan gen moun ki toujou ap opine oubyen toujou avèk sikatris sa yo rele tranblemanndetè. Nan langaj ayisyen, yo pale de goudougoudou. N ap di w, ou menm ki te yon temwen okilè nan epòk sa a, menm jan avèk mwen ki te la e ki te viv, ki t ap obsève e moman sa a, kote ke nou te wè tout Ayisyen alepòk, menm jan Ariel Henry, premye minis lan, ap preche linite, l ap preche rekonsilyasyon e answit la rekonstriksyon. Nou te wè ke an 2010, aprè 10 janvye, 11, 12, 13, 14, 15 janvye, jiska le mwa davril, nou te wè yon lòt Ayiti. Nou te wè mantalite ayisyèn nan ta pral chanje paske nou te wè tout Ayisyen alepòk te solidè. Men, nou pa t menm tann 10 an jiska prezan, pou jodi a n ap pale de trèzyèm ane, kote ke pou premye minis lan ap lanse apèl pou ke aktè yo, yo fè sa k rele inite e moun ki te koupe fache, yo rekonsilye e lanse apèl tou pou yo rekonstwi Ayiti. Jiska prezan, gen de, m kapab di gen de batiman piblik ki te sibi de domaj. Jiska prezan, yo toujou sou dekonb. N ap konstate espesyalman le Palè Nasyonal, nou kapab di le ministè de lagrikilti, jiska prezan, li toujou menm jan 12 janvye te fè l la. Nou gen tan dot ankò. Jiska prezan, pa gen anyen ki fèt. E tandiske, nan moman sa a, se moman pou Ayiti te vin yon lòt Ayiti. N ap raple ke nan moman ke n ap pale jodi 12 janvye 2023 a, kote ke 2010 akouche, oubyen m kapab di, lonje lis sa yo rele fenomèn bidonvilizasyon an Ayiti. 2010 ba nou sa nou rele Kanaran. Jodi a, ke popilasyon sa a, nan zòn sa a, yo ozabwa. Y ap rele osekou, genyen tou ki pèdi lavi yo nan de kondisyon vrèman deplorab. Nou menm k ap viv ann Ayiti, ou menm ki otorite k ap viv jan de bagay sa yo, èske 12 janvye a, lòske peyi a te fin kraze, le prezidan alepòk te fè zòn sa a ditilite piblik, asavwa mesye René Garcia Préval ki te prezidan de lepòk, te dekrete zòn sa a, zòn Kanaran, Jerizalèm, Onavil, zòn kote ke tout popilasyon te anvayi, men yo te lage pou kont yo, pa t gen moun, pa t gen okenn otorite ki te akonpanye yo. Si ke otorite nou yo te pran dè mezi pou yo vrèman panse avèk apèl sa ke Ariel Henry jodi a ki lanse apèl a la rekonstriksyon, fenomèn gangsterizasyon an, jodi a, ka pa t ap anpire konsa. Si Leta te pran an chaj moun ki te kite, pa egzanp, Site Solèy, moun ki te kite Fò Nasyonal, moun ki te kite Belè, pa egzanp, Kafou Fèy, Dèlma 2, Dèlma 3, moun Solino, moun Site Mak, moun sa yo te kouri al anvayi zòn sa a, y al fè de konstriksyon anarchik. Se rezilta sa yo n ap jwenn jodi a. Se konsekans liresponsab la ke jodi a, mwen menm avèk ou ap sibi. Jodi a, m pa t ap vin pale de rekonstriksyon. M pa t ap vin pale tou pou fenomèn gang nan frene. Men, m te ka vin fè yon lòt bagay, m te ka ap selebre lavi. Men jounen jodi a, jiska prezan gen moun ki sou, m kapab di k ap viv anba poy la toujou, anba tant sa nou rele a. Jiska prezan, nou jwenn jan de moun sa yo ke yo pa gen moun ki panse ak yo. E mesaj Premye Minis Ariel Henry a, k ap mande inite, nou menm kòm direktè dopinyon, k ap opine kòm zye ak zòrèy pèp ayisyen an, E n ap poze menm kesyon avèk premye minis lan, èske li menm li prè pou l fè inite a? Èske se pa yon inite l ap mande pou l ranfòse pouvwa li, menm jan sa fèt lane dènyè a, kote ke lòske yo te fè sa k rele akò Montana, akò sa yo pa t bay rezilta. Jodi a, y ap pale de yon akò ki se akò 21 septanm. Jiska jodi a, n ap pale w la, poko genyen sa k rele okenn aplikasyon ki ka fèt. Yo pa ka aplike akò yo. Se sa k fè jodi a, y ap mande inite, espesyalman nan sektè politik la, pou ke tout aktè politik yo fè yon sèl. Jan n ap gade 12 janvye fè ke peyi a vin genyen yon vàn ki ouvri. Kote ke aprè 12 janvye, lòske yo lanse eleksyon, te gen anviwon 54 kandida a la prezidans. An 2015 tou, sou ladministrasyon Martelly Paul, te gen menm bagay la. Plizyè kandida a la prezidans. Jan dinite sa yo y ap mande a, fòk inite a fèt dirèkteman nan sektè politik la pou l antre avèk nou menm Ayisyen. Fòk ke tout aktè politik yo, tout dirijan pati politik yo, fòk yo regwoupe yo. Menm jan gen slogan k ap di, si n sanble, fòk nou rasanble. Gen anpil pati politik ki gen menm ideyoloji, men yo pa vle chita sou menm tab. Nan sans sa, jodi a, n ap mande tout Ayisyen, Ayisyen ki kwè nan yon lòt Ayiti menm jan avèk mwen yo, n ap mande yo pou ke yo fè tout sa k depann de yo pou yo kontribye nan devlopman dirab peyi a, pou yo kontribye tou nan rekonsilyasyon moun ak moun nan, pou yo kontribye tou nan rekonstriksyon peyi Ayiti. Sou menm ribrik 12 janvye a, kote ke Premye Minis Ariel Henry t ap mande tout Ayisyen pou yo fè inite, pou yo vin jwenn, pou yo met men ansanm pou retire peyi a nan jan de pwoblèm. Prensipal pwoblèm nan nou konnen l, se ensekirite a chak jou k ap vale tèren. Nou pa janm pase yon jou san n pa tande yon nouvèl gon 2, 3, 4 moun ki pèdi lavi yo pa bal. Sa a fò n note sa. Pou n anonse tou, nou genyen Biwo Entegre dè Nasyonzini ann Ayiti, sa yo rele BINUH an. Jodi a tou, te fè yon seremoni, yo te onore memwa viktim 12 janvye 2010 yo. Kote ke reprezantan oubyen sekretè jeneral BINUH an, li te arive pale oubyen pou l salye memwa tout moun endistenkteman ki te viktim 12 janvye 2010 la. N ap pran yon kout poz, n ap retounen. Pwoblèm lakay, pwoblèm lakay, pwoblèm lakay, lakay, pwoblèm lakay. Poukisa gen pwoblèm lakay? Lakay chaje pwoblèm, anpil tèt chaje nan peyi an m tèlman gen pwoblèm lakay. Pwoblèm lakay, zanmi m, pwoblèm lakay se emisyon moman an, yon emisyon tèt chaje. Anpil gwo dosye pral trete anndan pwoblèm lakay. Ak 8TV Haïti, ou pral konn tout sa k pase, sa k koz toujou gen pwoblèm lakay. Anndan pwoblèm lakay, w ap jwenn enfo sou ekonomi, sosyo-politik e menm spòtif, ak anpil lòt bagay toujou. Komèsan, ti machann, politisyen, elèv, otorite, chèf, sivil. Andeyò kou nan vil, se ak yon fyète 8TV Haïti pote pou ou pwoblèm lakay. Pwoblèm lakay.